Yon fwa ankò, Enjoy Kenny est de retour. La ke aksyon ap pase, Enjoy Kenny toujou la pou l kapab pote l pou nou. Nou yon vizit espesyal sou kanal la. Arive de ke de lapolis e semble-t-il ke Premye minis lan Garry Conille li ta vle, li ta vini. Men jiska prezan nou poko wè li. Men nou fè a siyale, se ke nou wè reprezantan polis yo ki an vizit sou kanal la. Nou kapab di se yon bon jès. Li kapab, Mesye Garry Conille, Premye minis Garry Conille, te kapab vini, li te kapab ankò pi bon toujou. Inatandi kon kote atant lan inatandi, nou wè Bsap ki sou kanal la. E se li k ap jere kanal la. N ap mande w kapab kontinye abòne a chèn la, pataje la, subscribe chèn la. Enjoy Ken, ann nou swiv. La, y ap eseye pou desann, ok, e apatman an la, e y ap kite espas la. Ala, se konsa sa ye sou kanal la jodi a la, medam, mesye, e zanmi entènot. N ap swiv delegasyon sa ki prezante sou kanal la. Komisè ki an tèt ki vrèman antoure men ki pa vle pale. Ki pa vle pale ditou. Pandan jounen an menm? Pandan jounen an? Non. Non, pa pandan. Tout semèn nan? Dakò, mèsi. Bonjou, bonswa entènot. Jodi a la se madi 20 out 2024, la nou sou kanal yo, donk anfèt nan rivyè Masak la, nou kapab wè yo te anonse Garry Conille te gen pou te prezan sou kanal la, men jiskaprezan nou poko wè prezans li, men fòk nou sensè avèk ou, la gen machin polis ki deja prezan la e sou sit la, men nou poko ka konfime èske egzakteman l ap arive, men nou menm nou la pou n ka pote bon jan enfòmasyon ba ou san okenn divèsyon. E la nou wè ke ajan BSAP yo, alò, ki ap avanse timidman pou ke y al konsilte ansanm avèk arive de moun yo ki sou kanal la. Ebyen la, nou menm nou la pou n kapab enfòme w e pou n kapab montre w dabò kòman sa ye. Ebyen, e jan ke n ap konstate a la, nou pral eseye avanse dabò, ebyen pou n kapab gen plis detay. Pa bliye ou sou chanèl paw la, ou sou Fouco Sou Enjoy Ken, sou Enjoy Ken, k ap fè nou swiv retransmisyon an dirèk. San okenn divèsyon, medam, mesye, zanmi entènot, ebyen nou la, e n ap kontinye enfòme w dabò, pou nou kapab di w kòman sa ye, kisa bagay la ye egzakteman pou jodi a la. Alò nou deja la, nou sou lè lye, e n ap kontinye swiv dabò epi montre w kòman sa ye. Nou toujou la e n ap montre w kòman sa ye. E si n ap byen konstate, jiska prezan nou poko ka eksplike w dabò, alò, kisa bagay la ye. Men la nou wè ke. Vwala, medam, mesye, jan ke nou kapab konstate la, nou sou kanal la, e n ap tann arive. Garry Conille. BSAP si pou ke yo kapab konnen egzakteman pou kisa ke moun yo menm yo vini la, paske espas sa se nou menm k ap sekirize l, donk kisa ke yo pote pou nou la. Non, finalman, se yon bagay ke nou genyen lakay nou, donk nou menm BSAP, nou konnen sa deja. Depi w vini sou kanal la, donk rete prè ke fò w jwenn ak BSAP kanmenm, paske pa gen antite pou vin la a, pou se pa BSAP ki resevwa w. Alò, finalman, se pou rezon sa ki fè nou te oblije rive sou inite sa a, polisye yo. Donk, se jisteman, donk, gen kèk bagay yo fin pataje ansanm avèk mwen. Alò, bon, se yon vizit, e petèt. ki gen kèk ti bagay dèyè zòt toujou, men sa rete. Men se kisa li ye? Jisteman, donk, nou di w sa deja, sa rete an mwen menm. Ok? Ok. Men se yon vizit li ye, espesyal. Ok? Yo te di Garry Conille ap vini, èske y ap vini? Bon, petèt sa ka repete, men pa fòseman.